E li pral pati, non. Wi, chèf Christophe pral pati. Moun yo ap tag mwen non bagay pati la, viza non stop yo apa. Alèz. Depi m ap pati, e jeneral la ki pou di m pral pati. Kounye a, jeneral, sèl atis k ap pati w ap vin chache nan èpòt la. Ah, e avè m w ap pati, sa pa gen manti ladann. Anmwey! Tout bagay anfòm pou ou, pitit fi w anfòm menn? Pitit fi w anfòm? Wi, yo anfòm wi. Tout moun anfòm wi frè m. Èske moun yo ap tann fim nan, hein, frè m? Oh! Moun yo ap tann fim nan, e pa de moun ki pap joure m non. Oh, ou pap pati. Olivier mèt peyi a, fò Olivier fò pati, fò Olivier fò bagay. Anpil fanatik k ap sipòte m, k ap plenyen paske yo wè poko wè fim. Fim pral sòti men Ani yo poko, kolonèl, jan kolonèl renmen pale, li poko ka moutre paspò a. M di non. M di bagay pa m nan yo, e nan èpòt la, anba m prale, y ap m paspò m yo met sou m pou mwen m ale. E tankou nèg, e tankou nèg Kodak Black yo wi JD Kid. Mèsi tande papa, mèsi frè m. Yo di m tè a tranble la, li pa t twò grav, pa gen anyen? Non, pa gen anyen non frè. Enben ok papa. Oh, men moun yo kontan wi Olivier. Sa yo genyen, sa yo genyen? M wè yo dakò wi, m wè y ap ri, genlè paske w di m pral pati a, m wè yo kontan wi. E sa yo te bezwen nan bouch yo? Si m te di l yo t ap di e djòlè. Emzo, love you bro. Ah, mèsi tande papa. Vakans li ye tonton. Kolo, Kolo son aktè papa. Tout moun ki bezwen gade fim nan tou, ou ka mon cash, mon cash pou ka wè fim nan. So, m ap di tout moun, tout moun Miami, Chèf Christophe ap vin fè plake, Chèf Christophe ap vin nan red carpet, red carpet. Red carpet. Olivier Martelly ap fè chèf Kriswa moute avyon. M pral moute gwo avyon. Aprè m al Sendomeng gon nèg ki di m moute avyon m pa dyaspora pou sa. Ah. Mòd poze, tèt frèt. Bagay sa, bagay sa l ap fèt la le 6 fevriye a. Men apre sa, apre sa, pa gon youn k ap fèt pou w pa la. So w mèt tèt frèt. Ou konprann? Sa vle di ou mèt poze. Nou pale deja. Wi. Ou mèt poze. Nou pa ka bay moun yo manti pou di l ap gentan pare semèn sa, men nan pwochen an, n ap goumen pou sa la. Nou pa, ou menm avè m, nou gen ti pale nou deja, so w pa bezwen pè. Wi. Ou mèt frèt. N ap fè sa n gen pou n fè a. Apre sa pou plak a fèt frè m. So, anpil respè men. M te kontan tankou pou nou pale, men nou konnen m p ap twò deranje w paske m te wè w kote w ye. Non, pa gen pwoblèm papi. E ou menm wi ki fè m reponn la, ou konn bagay yo. Pa pale frè m. Anpil love wi. Antouka respè pou tout fanatik kolonèl yo, bay misye love, afè pam li ye, frè pam toutan ok, respè. Sak tap rele m, poze m kesyon, men bagay la, yo ba nou detay.